Sa k ap fèt lemonn, sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo, nou konn kiyès ki nan kay la maten la ki se 31 oktòb la. Nou antre nan kay la, ou menm ki abitye avè nou konnen pou premye kòman nou kanpe pou premye, kòman nou ye pou premye. Nou pa ka tann premye, nou tounen bak. Maten lan zanmi m ki se 31 oktòb la, m vin a 3 boul yon kou ki se 13 01 91. Ou menm ki vle patisipe anndan VIP a, ou ka kontakte m nan nimewo sa a zanmi m. Gade l byen zanmi m pou ka kontakte m nan li si w vle fè pati team mwen an, si w vle patisipe anndan VIP m nan. Ou ka kontakte m paske lavi a se tante chans li ye. Pa janm bouke eseye. Moun ki rive nan lavi se moun ki plede, plede, plede eseye. Sa se nimewo ou kapab kontakte m anndan VIP a pou patisipe avèk mwen nan VIP a. Ou menm ki bezwen kòb pou lage pye w, pa ezite kontakte m. Sa k pi bèl la nan moman an la, nou pran Cash App, nou pran Zelle. Sa vle di kote w chita a la, ou ka kòmanse fè kòb ou, ou ka kòmanse pliye bank ou, ou ka kòmanse wonfle bank ou. Mwen vin avèk 4 pwobabilite pou ankò ki se ekstra. Ki se 63, 50, 49, 56. Sa se boul lyon li ye zanmi m, boul lyon. Nou vin ak 3 boul pè pou zanmi m ki se 99, 22, 55. 3 boul pè, epi sa se ekstra, sa se 3 boul lyon. Ou menm ou kapab fè chwa ou jwe 3 boul lyon yo. Men tout pwobabilite nou gen posibilite degaje w pou fè kòb, degaje w pou pliye bank, jwe pou genyen, ou menm ki vle lage pye w, pa ezite jwe pou fè kòb ou zanmi m. Sa se nimewo VIP a, ou ka ekri nou osinon pou patisipe anndan team nou an, anndan VIP nou an, vin krake bank, vin wonmpe bank la, paske nou menm bò isi a nou pa gen bank, se pliye n ap pliye bank, se wonmpe n ap wonmpe bank la. Epi zanmi m, jwe pou genyen, pataje videyo a, share l ba yon fanmi w, ba yon zanmi w, n ap kwaze a la pwochèn pou yon lòt videyo.